Bonjou mezanmi, se pou Bondye beni nou tout. Nan Brezil, kounye a la se douvan jou. Ke Bondye beni, ke Bondye vini pou pote limyè, ke Sentespri vini pou itilize bouch mwen, pou itilize m, pou mwen pataje pawòl li pou nou tout, pou nou tout resevwa lavi a atravè pawòl Bondye. Ke le Sentespri vini pou louvri je ou espirityèl, pou nou tout gade, gade atravè je espirityèl. Konprann sa, pou ou fè, pou pran desizyon nan yon fason kòrèk devan prezans Bondye. Respekte maryaj. Paske kit gason, kit madanm, nou tout youn bezwen ak lòt. Nou pa kapab resevwa kontantman, nou pa kapab genyen lapè nan lespri nou, lajwa. Nou pa kapab genyen oswa mache byen emosyonèlman nan selon tout volonte Bondye si nou pa genyen yon bon maryaj. Maryaj la, maryaj n ap pale semèn pase, ki se maryaj se, ban m di w, se yon bagay ki Bondye te kreye sou latè a. Sa vle di, pwòp Bondye te kreye sou latè a. Konprann, apre Bondye kreye tout bagay, Bondye kreye lòm ak madanm li, Bondye kreye maryaj. Pwòp Bondye te rekonèt ki sa pa bon ki gason t ap mache pou kont li. Lè sa a, pandan yon gason pa jwenn yon madanm ki te soti Bondye reyèlman, oswa pandan madanm pa jwenn yon gason ki te soti Bondye reyèlman, moun sa yo pa kapab resevwa kontantman. Menm ki moun sa yo gen richès, menm ki moun sa yo ap vwayaje nan toupatou, menm ki moun sa yo ap manje tout sa k pi bon sou latè, menm ki moun sa yo ap fè tèt li plezi, kò li plezi, menm ki moun sa yo ap fè tout bagay ki fè li menm plezi. Men pral rive yon moman, pral rive yon moman, mezanmi, ki tout bagay sa yo pa pral pote lajwa nan yon fason nèt. Men bagay ki se pi konsekan, se ou genyen yon maryaj, yon bon maryaj, selon pawòl Bondye, selon volonte Bondye, e ou va genyen kontantman anndan kay ou. Konprann sou sa? E moun sa yo pral genyen yon lavi reyèl. E koup pral se, pral mache nan yon sèl lespri, nan yon sò vizyon. Eskize m, mwen vle bwè yon dlo. Mwen vle bwè dlo. Moun sa yo pa kapab resevwa kontantman san yon bon maryaj. Konprann? Moun sa yo, yon madanm pa gen dwa, pa kapab resevwa kontantman san yon bon maryaj. Ou bezwen evalye, pa egzanp, nan rezo sosyal, tout fanm k ap mache nan vanite, ki gen kòb, ki gen pouvwa, ki gen siksè, ki se pi popilè, e poutan moun sa yo ap mache nan tristès. Nan menm jan se lòm, yo gen yon gwo lestomak, ap mache nan akademi, elatriye, men yo pa genyen maryaj nan kontantman. Yo ap mache nan malè, nan tristès. Poukisa m ap pale konsa? Èske ou konprann poukisa m ap di konsa? Paske nanm nou, nanm nou ap plenyen, ap plenyen nou pou nou genyen yon bon maryaj, pou nou genyen yon lòt moun, pou nou marye, pou nou genyen kontantman. Konprann? Poukisa, mezanmi, se pa enposib, se pa enposib. Nou tout resevwa kontantman si nou pa genyen kote nou yon moun ki deja soti Bondye. Nou bezwen genyen kote nou yon moun ki deja soti Bondye. Poukisa? Paske maryaj la ki Bondye kreye, Bondye kreye maryaj, Bondye kreye sou latè. Sa se. yon imaj, yon reprezantasyon, sa se yon senbòl. Sa se yon senbòl sou alyans, sou maryaj ant nou menm ak Bondye. Bondye ak nou tout. Bondye ap senbolize gason. E nou tout ap senbolize legliz espirityèl Jezi Kris la. Ou ap sonje ki Jezi, ki pawòl Bondye di ki Jezi se tèt legliz. E legliz se tankou kò. Epi lespri se ap reprezante Sentespri. Sa se yon bagay mèveye, mezanmi. Se konsa, lè yon maryaj ap mache mal, lavi endividyèl chak moun ap mache mal tou. Mwen vle ba ou, mwen vle pale yon bagay, sèlman pou yon egzanp. Nou se plizyè, nou genyen plizyè pastè nan legliz inivèsèl, nan toupatou. Nou genyen plizyè pastè, anpil pastè. Ki sitiyasyon ap pase? Lè yon pastè, lè yon pastè nou tonbe nan tantasyon, fè adiltè pa egzanp, e pastè ap soti nan legliz, premye bagay ki pastè ap fè, se divòse. Paske anvan li tap, li deja genyen move entansyon konsa. Li deja panse sou divòs. Lè sa a, apre li, apre li, m ap pale sou move pastè, yon pastè ki t ap mache nan ipokrizi. Konprann, malerezman, sitiyasyon sa a deja rive anndan legliz. Genyen plizyè move oswa fo nonm de Dye. E ou pa gen dwa swiv yon move pastè, yon pastè k ap mache nan ipokrizi. Lè sa a ou bezwen evalye. Lè yon maryaj ap mache mal, lè yon maryaj ap mache mal, oswa maryaj pastè la, tout, tout, tout travay l ap fè pou Bondye ap mache mal tou. Mezanmi, e tout bagay sa yo ap rive akòz move maryaj. Konprann? Moun, pastè te marye nan yon fason atravè santiman, se pa atravè volonte Bondye. Mezanmi, m ap obsève egzanp sa yo. Si yon pastè te marye nan yon fason kòrèk, Bondye va itilize l reyèlman, vrèman. Tout bagay va soti byen sou lavi l. L ap mache egzatèman sou Sòm 128, Ala bon sa bon tout moun ki gen krentif pou Bondye epi ap mache nan chemen Bondye. Poukisa? Paske lavi l, lavi l, l ap mache nan yon fason nèt, nan obeyisans, nan fidelite devan prezans Bondye. Paske yon pastè senbolize Senbolize, senbolize Jezi Kris, senbolize, sèlman yon senbòl. Isi, isi li se pastè. Li tankou yon pastè, li bezwen pran swen tout moun k ap mache devan prezans Bondye. E li bezwen fè efò. Poukisa? Paske pastè te marye byen. Lè yon pastè marye byen, tout bagay ap soti byen. Bondye va itilize l reyèlman. Sa se yon egzanp ki nou bezwen kenbe sou lavi nou. M ap repete nou, m ap pale ankò, m ap pale w ankò. Si mwen pa t genyen yon bon maryaj, mwen pa ta, mwen pa t kapab. Mwen pa t kapab gide Legliz Inivèsal. An reyalite, se pwòp Sentespri k ap gide Legliz Inivèsal. Men, Bondye ta itilize lòt nonm. Konprann sou sa? Si mwen pa ta, si mwen pa t genyen yon bon maryaj. Se poutèt sa m ap anseye nou. Paske jodi a, se si mwen genyen yon bon maryaj, yon maryaj selon volonte Bondye. Konprann sou sa? Men malerezman, mwen deja obsève plizyè lòt denominasyon ki genyen evèk, pastè, moun sa yo ki te soti nan Legliz Inivèsal, pastè, ki te pase nan tan lontan, i te soti, i yo te soti akòz adiltè. Paske yo pa t fè yon, yo pa t mache mal nan maryaj li yo. Konprann sou sa? Mezanmi, se poutèt sa ke nou bezwen evalye tèt nou. Tout zanmi m yo k ap gade emisyon sa, nou Nou bezwen obsève sou tout bagay sa yo. Bagay sa yo, maryaj. Maryaj nou, maryaj ou, ke ou genyen ak mari ou ak madanm ou, sa se yon bagay k ap reprezante alyans ou ak Bondye, ak Senyè Jezi Kris. Epi nan alyans sa a, nou pa kapab divòse, nou pa kapab separe l. Nan alyans sa a, nou genyen lapè. Konprann? Men, si w ap marye selon volonte Bondye, selon Labib, konprann? Lè ou deja genyen batèm Sentespri, e lòt moun genyen batèm Sentespri tou, lè sa a ou koumanse menaje e ou deside marye, konprann sa? Men, si sèlman youn deja resevwa batèm Sentespri, lòt non, si ou pral marye konsa, ou va mache mal nan lavni. Konprann sou sa, mezanmi. Men si ou marye devan prezans Bondye, ou va genyen kontantman nan maryaj. Pa egzanp, mwen gen pitit. Mwen gen pitit, men mwen pa t lage madanm mwen akòz pitit mwen. Non, non, non. Mwen presye premyèman madanm mwen. Paske madanm mwen te vini premyèman pase pitit nou. Konprann sa? Lè sa a, pitit nou, pitit mwen, ap renmen m akòz mwen swiv disiplin sa a. Mezanmi, nou menm ki se vèv, nou menm ki se selibatè, ou vle marye, ou bezwen premyèman fè yon alyans ak Bondye. Anvan ou marye, anvan ou menaje ak kèk lòt moun. Lè sa a, Sentespri va ba ou direksyon. Ki desizyon ou bezwen fè, paske Bondye va ba ou sajès. Nan menm jan Abraram te mande domestik li ale nan zansèt li, sou latè, nan menm kote ke zansèt li te fèt, pou jwenn yon madanm pou Izarak. Men nou bezwen sakrifye, nou bezwen nye tèt nou pou Bondye. Paske lè n ap fè yon alyans ak Bondye, nou de pati bezwen fè sakrifis. Jezi te fè sakrifis pou nou tout, e nou bezwen nye tèt nou pou li. Pou nou gen yon alyans ak Bondye, nou bezwen nye tèt nou. Konprann? Menm ki Bondye gen pèfeksyon, Bondye te sakrifye pou nou tout. E si nou vle fè alyans ak Bondye, nou bezwen nye tèt nou pou nou fè Bondye plezi. Nan menm jan, nan maryaj fizik, se konsa tou. Mari bezwen sakrifye, nye tèt li pou fè madanm plezi, madanm bezwen fè nan menm jan. Èske w konprann sa m ap di w la? Nou bezwen sakrifye. Konprann? Estè ak ki se madanm mwen, epi mwen menm, nou n ap mache nan kontantman, men m ap fè sakrifis, e l ap fè sakrifis tou. Konprann sou sa, si nou p ap vle fè sakrifis, menm ki nou gen deja resevwa batèm Sentespri, nou pral mache san kontantman. Men Sentespri va ban nou direksyon nou bezwen mete nan pratik. Konprann sou sa? Lè n ap genyen Sentespri, n ap sakrifye, n ap obeyi pawòl Bondye. Epi tout bagay va sòti byen. Demen n ap kontinye pale sou sa nan semèn sa a. Se pou Bondye beni nou tout. E pa bliye, tout dimanch, tout dimanch, n ap genyen yon konsantrasyon, n ap genyen yon sèvis espesyal nan tout legliz Universal, nan toupatou. Tout dimanch, ou bezwen fè efò pou ou patisipe. Mezanmi, nou konnen ki tout bagay va sòti byen sou lavi tout moun k ap mete nan pratik pawòl Bondye. Nan dimanch, n ap konsakre tout polisye, tout otorite, tout polisye, n ap konsakre paske nou rekonèt travay ekstraòdinè yo ap fè sou lemonn fizik. Nan dimanch, n ap konsakre tout polisye. Dakò? Se pou Bondye beni nou tout, jiska demen nan non Senyè Jezi Kris. Amèn.